Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete nou tout nou byen. E pa bliye nou t ap pale de meditasyon. E gen plizyè fason ou kapab medite. Anvan tou, kisa ki medite a? E kilè yon moun kapab medite? Se yon kesyon tout moun kapab poze. Fason w medite se yon kote ki sonm, kote pyès moun p ap deranje w. Oke, pyès moun p ap deranje w. Ou ka medite nenpòt ki jan. Ou ka chita nan stil tankou ala Bouda. Ou ka ajenou tou. E konsa tou ou ka plane, menm jan moun yo konn ap jene an. Epi pou w ap medite. E se yon fason ke ou kapab konekte ansanm avèk espri ou, anj gadyen w lan, jan m te di l lan. Gen plizyè fason ke w ka medite. Ou ka medite senp, ou ka medite avèk flam. Fason medite avèk flam nan, w ap bezwen de 3 bouji. W ap bezwen yon bouji vè, yon bouji nwa, epi yon bouji ble. Nou konnen koulè vè la ki se pwosperite. Nan meditasyon an, ou bezwen pwosperite. Koulè nwa a, se koulè malè. Li menm li kont tout choz, tout mal k ap vini sou ou. Epi koulè ble a li menm, se avè l, se alèd de li menm ou kapab adrese w avèk tout bon espri ansyen nan fanmi w yo. Donk, lè w fin limen tout bouji sa yo, ou pale sou chak. E dènye bouji ble an, ou mande espri ansyen yo pou yo akonpanye w nan tout sa w ap fè, pou yo defann ou kont tout mal yon moun kapab voye dèyè w. Mwen konseye nou toujou medite, paske meditasyon li ede w, jan m te di lan, li ede w kont tout mal. Yon moun, ou kapab senp, men ou alèd ou toujou ap medite, sa ka rann ou pwisan, e anpil moun ka di w se dyab tou, paske yo pral eseye fè yon ti bagay dèyè w, epi lè sa y ap wè anyen pa ka rive w, anyen p ap rive w. Se alèd de meditasyon an. Meditasyon an tou li ede anj gadyen w lan apwoche plis de ou. E chak lè yon moun ap medite, se si ke gen kèk bagay ou p ap antre ladan yo, ou p ap antre nan voksal. Espri yo yo menm, yo renmen sa ki nèt, sa ki pwòp. Toutotan kò w, kè w, yo pwòp, ou p ap fè moun abi, ou respekte moun, e ou p ap manyen afè moun, tout sa ki pa bon yo, ou pa fè yo, espri an l ap pran plezi pou li toujou ansanm avè w. E lè sa, l ap kòm pwotektè w. Tout sa ki ta vini mal pou ou, li menm l ap resevwa yo. Epi l ap degaje enèji pozitif la nan ou. Ou pral wè w ap fè pi byen, w ap fè anpil byen avèk moun, epi anpil moun tou ap fè byen avè w. Epi ou pral santi ke e sa w ap benefisye yo. Paske de tanzantan w ap gen yon moun ki pase wè w, ki mete yon bagay nan men w, se alèd de espri yo, sitou anj gadyen w lan. Se meditasyon an ki tout bagay yo. Ou bezwen medite. E chak fwa w medite, li ede w. Li ede fanmi w, li ede yon moun ki pwòch ou. Paske dèfwa yon bagay kapab pral rive moun sa mal, e nan moman an moun nan avè w, sa ap enpeche bagay la rive, paske ou menm ou se yon moun e ki toujou ap medite, ou se yon moun ki sen, ou antoure ansanm avèk pwotektè, anj gadyen w toujou la, e menm lòt espri, espri e manman w, nan bitasyon manman w epi bitasyon papa w, yo tout yo akonpanye w, sa yo menm se yon fòs pou ou. E nou kòmanse chanèl lan avèk e videyo sa yo ki se la meditasyon, donk fòk ou toujou medite. Epi nou pral konnen anpil nan medite, ou pral gen pouvwa tou, paske gen anpil bagay ou pral pwononse, e tout sa w di yo se yo k ap rive. Pa etone yon moun ap nwi w, ou jis lanse yon pawòl dèyè l epi li rive, men se pa paske m pral di pou nou fè mal. Men alèd de meditasyon ou vin pwisan. Se menm jan ansanm avèk yon moun ki di w li se pwotestan, Li toujou ap priye, li toujou ap jene, moun sa li vin pwisan tou daprè li menm. Nou dwe toujou, toujou, toujou medite. Oke? E si gen difikilte pou medite, ou kapab kontakte nou, nou kapab ede w jwenn pi bon fason pou w kapab medite. Pa gen yon lè egzakteman pou medite. Osito ou santi nesesite a, ou ka medite a nenpòt ki lè. Men li ap ankò pi bon si lematen ou fè l, a midi epi aswè. Men se toujou yon kote ki sonm. E sitou si yon ti lapli ap tonbe sou tòl ou ka pwofite de li pou medite. E tande yon ti mizik e ki fèt pou sa menm, gen stil mizik pou medite, ou ka toujou tande yo pou medite. Epi toujou e fè moun lakay ou konnen nan moman w ap medite yo, pou yo pa vini nwi w, rele w, frape pòt ou, tou sa. Donk sa yo kapab deranje w tou nan meditasyon an. Li kapab. Nou pote sa yo pou ou, e pou w kapab gen plis enèji pozitif lan ki antre nan ou. Donk, chak fwa w medite, sa rann ou fò epi pwisan. E sa rann ou fè plis byen tou, paske tout w ap medite, w ap evite tout sa k mal yo pou w pa antre ladan yo. Se te sèvitè w ki pou sèvi w sou chanèl ou an.